grangou cheri. Epi ou grangou, papa w menm lage w nan men m l ap mache fè lera nan savann nan. Papa w pa konnen, bon Bondye, kisa m pral konnen m pral bay pitit sa la Jezi papa. Papa w menm ap mache fè lera nan savann nan, li pa konn si w manje, li pa konn si w bwè. Bon Jezi, sa m ap fè Jezi papa. Misye raz menn, pa dat misye mete l kanpe la menn, nèg la te li misye poko janm vini. M bay mwen a nèg konsa wi menn. Oh bebe, sa m gen pou m reyalize bon cheri. Cheri, ou pa janm renmen m bebe. Twazyèm atis la, ou konnen m gen bagay pou m regle menn. Dat m ap fini la. Bonswa cheri. Sa k gen la? Men kay la wi menn. N ap mache, ou jwenn nan la gen ti bagay men dlo, ou pap gen pwoblèm anyen, anyen, anyen. Ou konnen, ou konn vi a deja, m te pale avè w. Ou pa kraze. Tout bagay, tout bagay ok menn. Nòmal, nòmal. Men pa cho menn, men kle w menn, fè sa w vle baz. Jodi a kote papa w ye cheri fò m jwenn li paske m pa ka kite w mouri grangou, m pa konn sa m ap fè, m pa konn kote m pral kite m la grangou. Ah! E pa papa w? Men papa w pitit, men pitit ou. Ah, ou lage w pitit nan men m nan lari a, epi ou menm w ap mache koke avèk bèl fanm ou nan lari, ou te gen gwo chato, pa vre? Sa dam sa ye pou ou? Ma chérie, on moun fou l ye, on moun fou l ye. E moun fou l ye, kòman fè moun fou sa sa ye? Ou kwè w te di m ou pa gen madanm? Non, ou te di m ou pa gen madanm. Ou te di m ou pa gen madanm. Pou ki kè ou di tèt mwen pa dwat? Wouch! Waw! Pou ki kè ou di tèt mwen pa dwat? Wi monchè. Men pitit. Kyèt mesye! Men bagay kwense moun men moun sa, men man pa l.